Medam e mesye, bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap swiv pwogram sa, spesyal emisyon Kozri oubyen spesyal VHTC Info. Nou konnen non pa m deja, se sèvitè w Jacques Fanor. Nou la pou n kapab pote enfòmasyon k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Jodi a, nan spesyal Kozri, nou gen yon gwo otorite nan vil la ki ansanm avèk nou, kote ke nou pral fè yon ti pale. Nou pral koze sou anpil bagay k ap fè aktyalite nan Turks Caicos Island, espesyalman sou konsila ayisyen. Nou twouve nou an dirèk depi konsila ayisyen nan Zil Tik, nan Turks Caicos Island, ki twouve li nan Leeward Highway, Providencia Lès. E nou gen onorab konsil la ki ansanm avèk nou. Nou pral entwodui onorab la, e san pèdi tan, nou pral pale anpil, gen anpil koze ke nou pral pale jodi a. E n ap salye konsil la, onorab Ernst Mezamour, se sa? Wi. Ernst Mezamour, se yon plezi pou nou kapab prezan ansanm avè w. Nou gen tout Turks and Caicos Island avèk lemonn antye ki deja ap swiv nou. Di nou enpe de ou menm, Ernst Mezamour, kiyès ou ye, e nou kontan nou prezan nan konsila a jodi a ansanm avè w. Mèsi, Mesye Fanor. E pou m pwofite salye tout telespektatè e avèk tout lòt moun tou ki ap koute emisyon sa pa rapò a diferan, m te gen dwa di medya ki releye l. Se yon plezi pou m resevwa w o nivo de Konsila Dayiti de TCI jodi a pou ke n kapab fè ti pale de tip de sèvis ke nou ofri a kominote a. E jodi a, e m byen kontan e m disponib pou m kapab reponn kesyon ke w genyen. Premyè kesyon, ou di m ke pale de mwen, je suis du Nord, Ernst Mezamour, originaire de Limbé, men ki fè tout tan m prèske o Kap Ayisyen pou mes études primaires, secondaires, notamment universitaires, avan ke m t al etidye Etazini. E pakou m o nivo de la diplomatie, j'étais consul à Orlando, epi aprè Orlando, m t ale kòm konseye ki toujou ran de consul à l'ambassade d'Haïti aux Bahamas, epi maintenant je suis là comme ministre conseiller, chef de poste, e o nivo de konsila sa a. Se sa, medam, mesye, nou deja tande l, onorab konsil Ernst Mezamour, nou deja tande enpe de li menm, e w ap swiv emisyon sa a sou Jacques Fanor TV, Radio Télé VHTC, Radio Créole, Example of Christ, oubyen HT Light Movie Production. Nou menm nou la pou n kapab pale ansanm avèk onorab Ernst Mezamour, ki menm sot deja dekrive ki jan de moun li ye, se yon moun de karyè, dedikasyon e deksperyans, ki pwal pale ansanm avèk nou, ki vini la nan Turks Caicos Island, ki pwal pote yon gran chanjman pou nou nan konsila ayisyen. Anpil moun ap tann ki tip de chanjman ki pwal genyen. Bon, depi lè m antre anndan pòt konsila a jodi a la, m gentan wè gon ti chanjman diferan de dènyè fwa ke m te la. De tout fason, nou pwal pale de tout sa e nou pwal montre kèk ti imaj tou de kijan konsila a li menm li deja ye. Men avan ke nou fè sa, nou pwal antre nan dyalòg avèk onorab konsil la pou nou pale enpe de travay li nan Turks and Caicos Island, misyon li, vizyon li, kisa l ta renmen acheve. Donk nou konnen ou la ansanm avèk nou, onorab Ernst, pou vin travay, pou vin sèvi pèp la, paske se sa ke m konnen. Dabò, premyèman, lòske ou aprann ke ou t ap vini isit la, kijan ou te santi w? Èske ou te kontan pou te vini isit la? Paske m kwè se Bahamas ke ou te ye, pou vini Turks and Caicos Island. Èske se te avèk plezi ou te aksepte apèl sa a pou w transfere vini Turks and Caicos? Bon, e d'entrée de jeu, m panse ke mwen m se yon sèvitè. Sèvitè tout kote m pase, pa rapò a diferan anplwa andedan peyi a, ke swa nan kabinè premye minis, nan kabinè minis, kabinè direktè jeneral, eksetera, e notaman o nivo de la diplomasi, se yon moun ki toujou pran travay mwen a kè. E sa yo ka di w de mwen, nenpòt kote m pase a, sa k gide m se rezilta. Lè pa egzanp m kwè travay egal rezilta, donk m abandone m konplètman a djòb mwen, m fè l avèk kè m, m mete m au service des autres, de mes frères et sœurs haïtiens ki à l'extérieur, m toujou fè l avèk, m te gen dwa di kè jwa. Donk vwala poukwa lè m te konnen se isi ke m ap vini, e bon m pwofite remèsye Son Excellence Prezidan Jovenel Moïse ki aksèpte ke m vin la kòm responsab konsila sa a, ansanm avèk PM nan e notamman e le ministre des Affaires étrangères e Doktè Claude Joseph ki pèmèt ke jodi a se mwen ki a la tèt de misyon diplomatik sa a. Donk m gen kòm devwa bay rezilta pou prezidan, pou PM, pou minis afè etranjè e notamman kominote ayisyèn nan ki pa bò isit e notamman an Ayiti konnen efektivman sa k ap pase o nivo de Turk and Caicos, ki rezilta ke n ap bay an fonksyon de bezwen ke ou genyen, paske n panse ke pwoblèm yo anpil, men men nan men, de commun accord avèk kominote a, n panse ke n ka fè diferans lan, e m byen kontan e ou mansyone sa lè w ap rantre anndan konsila a, ou wè ke se de imaj diferan konparativman a jan l te ye. Se paske m pran pòs le 4 out ki sot pase la a, mwen de mwa, men m panse ke imaj ke m te wè la a, e li pa t fè onè a peyi a, vwala poukwa nou menm nou kòmanse. yon travay de reparasyon. W ap wè depi nan estrikti biwo yo, eksetera, diplomatikman nou kòmanse genyen yon enstitisyon ki diy de tach li e n ap kontinye travay yo pou non sèlman nou fè moun k ap viv isi kòm Ayisyen kontan, men pou lè nou resevwa nenpòt ki etranje tou k ap rantre la, pou yo wè se yon kote ke y ap rantre paske nou reprezante Ayiti. E notamman chèf ki nan peyi a, m ap pale de chèf ann Ayiti yo, pou yo konnen egzakteman genyen, m te gen dwa di, yon misyon de referans kote ke n ap respekte nòm yo ak prensip yo, pou ke imaj pozitiv la nou voye l pou Ayiti. E nou apresye sa, dayè ou deja montre nou ke ou la pou kapab chanje imaj la. Men kesyon ke n ap poze, èske depi avan ou vini oubyen se pandan ou rive ou deja okouran de ti pwoblèm ke Ayisyen ap rankontre, ti pwoblèm tou, kritik ki genyen pou konsila a, paske nou toujou wè zanmi yo moute sou rezo sosyo yo ap kritike konsila a anpil fwa. Donk mwen m pa janm pran plezi pafwa antre nan lojik sa. Men èske ou deja okouran de tout sa yo e èske ou pare pou kapab vrèman pote yon chanjman pou fè kominote ayisyèn nan santi vrèman gen yon chanjman o nivo de konsila? Bon, d'entrée de jeu, sa m te ka di w, e mwen m se yon pèsonaj piblik, donk m fè politik, dès mon jeune âge, m toujou ap chache enfòmasyon. E answit, dès que m leve Cap Haïtien, Cap Haïtien se a mwens de 40 minutes de Providencial, kote n rele Provo a. Donk se ke m te gentan, pandan m ap grandi Okap, m konn tande istwa Provo. M konn anpil moun tou ki moun Okap ki abite la. Dayè, majorite moun ki abite la, se prèske dans le nord ke yo soti. Pou m pa di dans le grand nord. Donk m te gentan gon ide de pwoblèm yo. Dezyèm nivo a, se paske j'étais aux Bahamas. Bahamas se prèske menm kominote, prèske menm pwoblèm yo, paske pi gwo pwoblèm ki genyen nan zòn sa a, se pwoblèm migratwa pa rapò a Ayisyen k ap vin eksetera, kòm pi gwo pwoblèm nou gen pou n fè fas a li. Donk, m te gentan gen yon ide. Donk, lè m vini, konparativman a sa m te gentan gen kòm ide deja, m sou teren an la, m ap rankontre moun, paske m tande moun anpil e m tyen aske m travay avèk tout lidè yo, avèk les entrepreneurs et autres, pou ke n kapab gen yon lòt imaj. E nan diferan rankont ke n kòmanse fè yo, lè w gade sou paj nou sou rezo sosyo, ke swa Facebook, Twitter, w ap wè ke n kòmanse mete des images kote ke n ap fè des rencontres, non sèlman avèk des autorités pa bò isit, men avèk otorite ki nan sektè, m te gen dwa di legliz, ki nan, e kòm antreprenè, eksetera, pou ke de commun accord, nou chèche tout resous ki available o nivo de kominote a pou kapab pwogrese cette grande communauté haïtienne ki o nivo de TCI. Donk, e nou bay tèt nou misyon sa a, e m panse ke yonn nan objektif ke nou bay tèt nou tou, kòm misyon diplomatik, nou la pou nou reprezante peyi a, efektivman, nou la pou nou bay sèvis a kominote ayisyèn nan, men egalman nou gen yon lòt volè pou nou kapab travay an tèm de koperasyon antre les deux pays. Donk, nou antann nou sou sa, e n ap kontinye rankontre otorite yo pou ke nou kab wè kisa ke nou ka fè ansanm antre Ayiti e Turk and Caicos, pou m pa di antre le Nord, kòm Kap Ayisyen pi prè l, mwens de 40 minit, e nou gen anpil bagay pou nou vann, on a la Citadelle, on a Palais Sans Souci, il y a d'autres lieux historiques dans le Nord ke nou kapab di moun yo ke nenpòt touris ki vin isi a, à moins d'une heure de temps, on a la ville du Cap, c'est une ville historique, kòman ke nou ka kreye lyen antre la ville du Cap et Providencial? Pourquoi pas pwogram de jumelage ki egziste à travers le monde entre ville et ville. Donk, nou gen anpil ide nou pral eseye poze yo avèk otorite yo, byen si avèk enstriksyon minis afè etranjè, pou nou wè kòman ke nou kapab mete, m te gen dwa di, le Nord oubyen Ayiti sou yon lòt nivo nan zòn nan konparativman a jan yo te konn dans le temps. Efektivman, nou vrèman apresye ide sa yo. Donk, lòt kesyon ke nou ta renmen poze, antanke chèf de pos, konsil ki reskonsab, nan chanjman ke ou vin pote pou kominote a. E nou pral rive nan kesyon de sèvis ke konsila li menm l ap bay. E ou vin pote yon chanjman vrèman vre, e pi fò fwa pwoblèm ayisyen yo gen se de bagay, se swa pwoblèm sèvis ke y ap resevwa nan konsila a, oubyen yo santi yo pa reprezante devan otorite lokal yo, otorite Turks and Caicos Islands yo, sitou lè gon sitiyasyon ki pa mache nòmal. Donk, nan fèy de wout konsil la, nan reskonsablite w, èske w ka fè yon ti pa pale ansanm avèk pèp la? Paske pèp la, kominote a sitou, ta renmen, pa pou di ta renmen non, dwe konnen ki wòl konsila a. Kisa w ka rantre bouch ou ladan, kisa w pa ka antre bouch ou ladan. Trè byen. E m panse ke kesyon sa a, e se youn nan pi bèl kesyon m panse ou poze nan antrevi a, pourvu ke E s on bagay ke n gentan antann nou o nivo de staff konsila a, il va y avoir des émissions, des émissions de radio, des émissions, m te gen dwa di, televize pou n kab eksplike non sèlman misyon avèk wòl konsila a pou kominote a pa konfonn yo. Se kòmsi ke nan tèt moun yo, yo panse ke on konsil ka rantre nan tout bagay. Non. I genyen, m te gen dwa di la Convention de Vienne, ki bay kòman rapò peyi yo sipoze devlope. Donk, nou sipoze koube n anba l, sa se 1. Dezyèmman, tout lwa ki an vigè nan peyi a tou, diplomat ou pa, ou sipoze anba lwa sa yo. Donk, wòl pa nou se tyen a ce que dwa ayisyen yo respekte comme ça doit, et de ce fait, on va le faire, men egalman se evite rantre tou nan sa k pa konsène n. Men tout pwoblèm Ayisyen genyen, n ap tou chita avè yo a tèt a tèt pou ke nou ka gade pwoblèm nan. Si l depase n antanke limit, n ap kite l, oubyen s'il le faut nou fè dè koneksyon diplomatik pou nou wè sa ke n ka fè. Men antretan nou pral fè dè emisyon de radyo pou ke nou di moun yo ke men kote limit nou kòmanse e men kote limit nou rive, pou yo pa panse ke n ka foure bouch nan tout bagay. Men an tèm de defann enterè ayisyen, n ap fè l. E lè w pale de reprezantasyon talè a, reprezantasyon an, se youn nan bagay ki enpòtan anpil lè w gen yon misyon diplomatik. E reprezantasyon an, imaj la konte tou. Premyè enpresyon an, lè nenpòt ki minis ap pase la, lè w gen nenpòt ki lòt otorite k ap antre nan biwo a, fason w wè dekò biwo a, sa enpòtan. Tout sa e mwen ki fè tout lè m vin la a. E tablo, drapo tou lè 2 peyi yo, prezidan peyi a, eksetera. W ap gade menm devan tou, nan sal datant lan, w ap wè drapo e drapo e avèk foto prezidan an. Epi, de fason trè klè, n ap eseye fè yon lòt bagay. Akèy la tou, lè moun yo vini ladan l, kòman yo ye, yo chita devan, w ap wè n toujou pozisyone, nou mete chèz yon fason. Epi, w ap wè nan sal datant lan tou, akoz de kovid 19 la, gen yon lòt ti envestisman ke n fè pou n pèmèt ke nou, moun yo ka jwenn dekwa pou yo kapab dezenfekte men yo, eksetera. Ni lè yo antre, ni lè y ap soti. Paske antan ke misyon diplomatik, nou sipoze ede kominote pa nou an pou yo pa pran viris la. W ap wè n pale nan radyo souvan, nou fè de ribrik kote ke nou di moun yo men kisa pou fè, eksetera. E gen yon lòt nouvote ke nou vin avè l tou, se anpil moun nan kominote a pa konprann, de dwa di, lè pa egzanp de dokiman an anglè, oubyen de deklarasyon fèt pa lèzotorite isi, yo an anglè. Sa ke n fè, E m panse w ap ka rejwenn sa yo sou paj Facebook nou, Twitter, eksetera, notaman sou rezo WhatsApp nou. Chak fwa gen yon otorite isi, yon otorite nan edikasyon, yon otorite dirèkteman nan sante, oubyen premye minis lan ki pale, eksetera, sa ke n fè, a lenstan menm, gon tradiksyon de dokiman ke n fè n lage o gran piblik, sa se 1, men n fè de voice tou pou n di moun yo men ki desizyon ki pran. 1, 2, 3 pou evite. Paske le pli souvan, lè moun nan pa gen enfòmasyon, li ka fè anpil erè. Donk nou tyen aske nou bay sèvis sa. Epi otorite yo te gen yon pwoblèm ke yo t ap konfwonte isi tou, yo pa t genyen posibilite pou yo tradui tout dokiman y ap mete deyò yo an kreyòl. E se nou ki pi gwo gwoup imigran. Nou antann nou ansanm avèk yo, tout dokiman yo fè ki ofisyèl, yo vle èd nou ladan l, nou disponib pou sa. E y a un staff au niveau du consulat ki tradui dokiman yo, epi nou voye yo nan mwen de 24 è ba yo pou pèmèt ke kominote pa nou an pi byen enfòme de tout desizyon ki ap pran. E nan emisyon ke m di nou pral fè a tou, n ap toujou chèche konnen ki update ki gen nan imigrasyon, ki update ki genyen nan sikilasyon an tèm de moun k ap kondwi, eksetera. Tout enfòmasyon nou estime ki nesesè, notaman enfòmasyon lapolis, n ap pèmèt ke nou veyikile tout atravè yon emisyon de radyo pou n di kominote a men prekosyon a pran, men kisa tèl tèl lwa di. E si y a un vote au niveau de gouvernement, yo chanje tèl tèl lwa, n ap bat nou update li pou ke n ka fè moun yo konnen sa k ap pase. Trè byen, trè byen. Men èske w okouran resamman, otorite isit yo, gen yonn nan minis yo ki te vrèman fistre e menm arive kesyone prezans konsila a nan Turks and Caicos Island. Paske yo te fistre de jan bagay yo t ap mache. Èske w okouran de sa? E èske ou, akoz de sa tou, si ke w okouran, sa pouse w plis pou ta vrèman pote yon chanjman nan sèvis konsila a? Bon, nan sans sa, m panse ke pou yon konsila nan yon peyi, gon fason pou l la. Y avait un processus. Pou l pa la tou, gon fason pou l pa la. Men sa depase m kòm konsil, se afè peyi peyi. Sa vle di m vle pale w de prezidan peyi, prezidan peyi a, son Excellence Jovenel Moïse, epi ou genyen premye minis lan, epi ou jwenn minis afè etranjè la ki ka pale avèk omològ yo, vice versa, pou ki pèmèt ke yo retire ou pa. Men wòl pa m ki vin la jodi a, pandan yo poko retire l, si yo te gen entansyon an, sa peut arriver. Un ministre, c'est une figure politique, li ka fè kenpòt ki deklarasyon, e sitou nan peyi pa l, men antretan se otorite yo ki pwal jije nesesè kòman pou yo fè l. Èske w byen konprann? Men wòl pa m pandan m vin la se pèmèt ke nenpòt ki otorite politik pa bò isit nou gen de bon akò avèk yo, n chita n planifye pou l'intérêt commun de notre peuple. Donk antretan, nou pral gade kesyon koperasyon an tou. Jodi a kisa Ayiti ka fè avèk Turk and Caicos? Kisa tou Turk and Caicos ka fè avèk, m te gen dwa di Kap Ayisyen? M ap pran egzanp trè senp. A moins d'une heure de temps dans la ville du Cap, men il y a une chambre de commerce au Cap Haïtien, poukisa n pa ka jwenn kontak chambre de commerce isi a ki konekte avèk chambre de commerce anba pou ke yo ka fè de pwojè komen? Donk tout sa yo se sa ke n pral eseye mete an branl an tèm de koneksyon pou ke n ka wè kòman ke n ka sere lyen de peyi yo olye n ap pale de disparisyon, eksetera, oubyen de lòt bagay. E jodi a, m panse ke se pa fason ke nou pral travay ki pral fè otorite o nivo de TCI wè nou otreman, e yo kòmanse di l deja nan reyinyon ke n al avè yo, konparativman a estrikti ke n ap mete, dokiman ke yo mande pou n tradui, n tradui pou yo. Donk, m panse ke va y avoir e on lòt, m te gen dwa di, e rapò avèk otorite yo, e n swete yo tout kolaborasyon pa nou. Paske le pli souvan pwoblèm ki poze a, se lè w pa vle kolabore avèk otorite. Otorite yo la nan peyi pa yo. Si n genyen de moun k ap sot Ayiti, k ap pran bout, ki ap vin la, jodi a, kòman Leta ayisyen ka travay pou eradike pwoblèm sa a? Dan le ka ou l pa ka eradike, kòman ke yo ka amelyore l, kòman ke n ka chita kòm diplomat tou avèk otorite Turkey ki pou n di ke ann wè èske n ka aleje kesyon demann de viza, ki kote sa ka fèt, eksetera, pou evite moun yo pran l. E m panse ke te gon aspè konsa, lorsque j'étais aux Bahamas, nou te chita avèk otorite yo, yo te aleje fason pou yo bay viza, eksetera. Donk m panse ke y a pas mal de questions, gen nan yo dirèkteman se kesyon ki pral regle au plus haut niveau de l'État, entre les deux pays, m ap pale de prezidan, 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 premye minis, eksetera, minis, minis, omològ, men antretan m panse n ap fè diferans lan konparativman a konpòteman pa nou, aksyon ke n ap poze pou wè, pou fè wè otorite yo ke vrèman konsila a e vo lapèn ke l la, e notamman kominote ayisyèn nan pa rapò a diferan sèvis ke n ap pote pou yo. Paske m ta pral rive nan kesyon sa a talè la, sou, paske youn nan pwen ki bay pwoblèm a otorite isit yo, se kantite envestisman, lajan ke y ap depanse nan imigran ilegal k ap antre nan batiman ilegal. Donk, yo toujou santi ke pa gen okenn sipò bò kote otorite ayisyen yo, sitou konsila a, pou ede yo konbat bagay sa a. Donk, ou menm, ou panse ke, daprè sa w sot di la, m pa konn si m kòrèk, ou panse ke o nivo de soulaje demann de viza, oubyen petèt mete yon konsil isit la, Kap Ayisyen tou? Non, non, sa m panse ke se rapò antre de pèp yo ki pral detèmine sa, notamman avèk lè otorite, nou pral poze pwoblèm nan. Dayè, semèn k ap vin la, fò m rankontre avèk dè otorite o pli wo nivo de leta pa bò isit pou ke m di men ki liy ke gouvènman ayisyen mande pou nou pran nan tèl tèl domèn, men egalman m panse ke kesyon pa yo tou, Èske w panse kesyon pa yo, nou pral gade kisa ki posib antre de peyi yo, men fò m gen enstriksyon nenpòt sa ki pral fèt la, swa de minis afè etranjè la, ki sipoze jwenn lòd dirèkteman di prezidan ou di PM, avan ke konsil la ka aji nan seri de dosye. Men èske w panse ide pou yo ta ouvri yon konsila Turks and Caicos oubyen Angletè, o Kap Ayisyen, pou sou la nan nò, depatman Nò an gwo, pou soulaje moun mande viza olye de vin nan batiman, èske w panse sa pa yon bon ide? Ou t ap ankouraje sa? Gen sa k rele resipwosite an diplomasi. Resipwosite a, se paske si m gen yon konsila lakay ou, otomatikman fò ta gen lakay mwen tou. Si m gen yon anbasad, fò gen yon anbasad tou. Men sètèn fwa, sa pa respekte. Donk, kòm diplomat, je l'aurais souhaité, e notamman kòm nèg Okap tou, m ta vle moun Okap k ap fè demann de viza yo gon kote pou yo fè l de fason nòmal, k ap evite, m gen dwa di, lojik pran bout la pou debake pa bò isit la. E se nou menm tou kòm otorite ayisyèn ki sipoze diskite fason moun yo ap vini an, e fò nou estime ke l pa bon. Dayè, gen de trajedi ki pase, de moun ki mouri nan lanmè, eksetera, e se de tanzantan n ap jwenn bagay sa yo a. Donk, m panse ke fò n rive nan yon nivo pou n di ke kòman ke Leta ayisyen kapab touche pwoblèm nan. Byen si avèk lèzotorite depatmantal dan le nò, moun ki majistra, ki delege de vil, bagay sa ka fèt tout pou n konnen yo. Donk, m panse ke si genyen yon chita tande avèk otorite yo, nou gen dwa amelyore, men egalman, fò n chita avèk otorite pa bò isit yo pou n tande kisa yo konprann de pwoblèm nan. Pwoblèm nan egziste lontan, se pa ni 2 zan, ni 3 zan, men jodi a m panse ke si yo poze l, fò n ka jwenn solisyon pa rapò a li, men solisyon se antre lèzotorite pou l jwenn. Men o sijè de sèvis, paske nou konnen pèp la se sa yo bezwen tande, sèvis. Resamman, m gen yon dam ki sot Nòt Kekòs ki vin kote m. Dam nan vin kote m, m kwè m te pran telefòn, m te rele yon moun nan konsila a, m pa sonje kiyès. Dam nan vin kote m, li di konsa ke l te vini avèk 2 timoun soti Nòt Kekòs. Donk, kòm ou fenk vini, m poko konnen si w gentan vizite lòt zile yo, ou ka petèt poko fè sa. Ki soti Nòt Kekòs, fò l peye ferry, bato, pou soti Nòt Kekòs avèk timoun yo. Lè l rive nan konsila a, l vin aplike paspò, renouvle paspò 2 timoun yo. Yo pa resevwa l, yo di yo pap resevwa aplikasyon paspò. Ò, fò malere a vini avèk timoun yo, li pa ka, li te ka vini pou kò l. Yo di fò timoun yo la, ò l peye kous la pou l vini, lè l rive yo pa resevwa l. Bon, e sa m pa t konnen, m pa t konnen ka sa, paske kòm ou konnen se apèn ke m vini, men sa ke m ka pwomèt, mande nenpòt moun dirèkteman ki nan lari a, de lè Ernst Mezamour pran fonksyon la le 4 out a jodi a, gon grann amelyorasyon. E sesi atravè tout sèvis yo. Pa egzanp, lè m vin la gen anpil paspò m jwenn an soufrans, dan mwen de mwa, m pral delivre tout. Paske m gentan an kontak avèk Washington, e m pwofite piblikman tou remèsye yo ki konprann nesesite ki genyen pa bò isit la. Pwoblèm moun Turks and Caicos yo bezwen dokiman pou yo ka met papye anndan imigrasyon e ot. Donk, m eksplike yo eta zòn nan pou yo wè si yo ka fè dilijans pou nou. Sa se pou paspò la. Mentenan, nou konnen gen seri de zòn tankou Grann Tòk, Sof ke kò seri de lòt zòn konsa, menm jan m te fè lè m te Bahamas, m toujou konn deplase mansyèlman al nan zile sa yo. Olye m kite se moun nan k vini, m pral jwenn moun yo. Men pou n fè l, faudrait-il bien ke genyen on patenarya antre lidè zòn kote n pwale a, epi on mwa alavans nou anonse yo n ap vin nan zòn nan, nou rele sa konsila mobil, n ap vin nan zòn nan, epi yo menm yo mobilize moun yo pa rapò a radyo, pa rapò a legliz yo, tout lòt antreprenè yo ede n mobilize moun yo. Lè sa moun nan konnen n ap la samdi, n ap la vandredi, moun nan ap pa di yon grenn jou li rete tann nou, men n ap pote sèvis la bay moun yo kote yo ye a. Men, ou konnen, fò n planifye, n ap planifye, men nou pwomèt moun yo n ap vin, n ap fè tout zile yo. N ap fè tout, e lè n pwale, tout sa yo ki disponib yo, n ap make sure ke n ka ba yo minimòm nan, notamman kesyon paspò a koze yon gwo pwoblèm. Donk n ap eseye fè l, epi la kesyon de dire ke yo konn pran tou, n ap travay sou sa anpil e n ap voye yon siyal trè trè klè. Sèl sa m mande moun yo, ban m at least 3 mwa pou m eseye gade tout pwoblèm yo. Pwoblèm ekstrè dachiv ke y ap poze, anpil moun ap poze m pwoblèm ekstrè dachiv. Ekstrè dachiv la, se gwo pwoblèm, youn nan pi gwo pwoblèm, moun ki gen 2 zan, ki gen 3 zan, ki pa janm ka jwenn. E m pwomèt moun yo ke m pral Ayiti dirèkteman, atravè yon rankont avèk le directeur général des Archives nationales, pou ke n poze pwoblèm nan, avèk tout lis, avèk database de tout ekstrè ki an soufrans pandan 2, 3 zan yo, pou n gade pou n amelyore l. Paske se pa posib pou konsila ap kolekte kòb pou Achiv Nasyonal pou yon dokiman, epi dokiman fè 3 zan, 4 an, li pa ka vin la. E m panse ke pwoblèm sa n ap fin avè l. Pou n fin avè l, fò m gen tout done yo, m ap pran doleyans yo, m pral jwenn direktè a dirèkteman pou m poze l, men pou paspò la, dantre de jeu nan mwen, nan mwens ke yon mwa la, n ap gen yon siyal trè klè pou livrezon paspò. E gen de moun ki bezwen paspò an ijans tou, nou pral gen sèvis la disponib e n ap fè l nan delè ke n di a, n ap make sure ke nou pale avè Washington avan menm ke n lanse, pou yo respekte delè a. Si ijans lan se nan 2 semèn, ekstrèm ijans lan yon semèn, n ap tyen aske Washington respekte l, paske il y a des cas, moun nan gen des dossiers ou nan imigrasyon, li bezwen paspò la, ebyen lè sa fò n ka fè le nesesè pou li, se pou sa n la. Lè moun nan pa jwenn sèvis, yo menm gen dwa di, a, ou pa wè enpòtans konsila. Pou n rete egziste, fò ke nou bay sèvis. E m toujou di yon grenn bagay, menm nan reyinyon avè moun yo, m di sa. M di ke jodi a, si m ka vin travay la kòm konsil, kòm vis konsil et autres, se paske y a une grande communauté haïtienne ki la. Donk se premye bòs nou, se ta va yo menm. E se yo pou n bay sèvis la. Donk dans la mesure où ou pa ka desèvi yo, à quoi bon pou w te la vrèman? Èske w byen konprann? Men antretan m kwè nan sèvis anpil, donk n ap eseye amelyore, eksetera, pou ke n ka fè moun yo satisfè. E monchè, believe it or not, moun yo pral wè ke se yon lòt bagay ke n ap fè avèk menm staff la. Gon lòt chèf, n ap eseye amelyore pou ke n ka bay moun yo sèvis kòmsadwa. Lè konsila a fèk louvri, tout moun nan Turks and Caicos Islands te konn vin fè paspò yo, dokiman yo. Men sè dènyè tan, m vin rann kont ke anpil moun retounen ap chache lòt mwayen pou fè dokiman yo olye de vin nan konsila, paske anpil moun ap plenyen de sèvis la. Bon, m konprann ke w di w vle amelyore sèvis la. Men ann fon ti rete nan sèvis ekstrè a ankò, kòm n ap pale de sèvis yo. Ekstrè a. Gen yon lòt pwoblèm la. Moun k ap marye nan Turks and Caicos, moun, bon, pa di nan Turks and Caicos Island, moun ki marye Ayiti, men k ap viv nan Turks and Caicos Island, gouvènman Turks and Caicos Island lan, imigrasyon byen patikilye, mande se ekstrè dachiv sèlman yo bezwen. E se si nouvo ekstrè a, sa, ekstrè ble a. Yes. Se li sèlman yo bezwen, yo pran kounye a la. Yo pa aksepte anyen ankò. Ò, gen moun nan pafwa k poko ka jwenn ekstrè a. Pafwa moun nan marye poko, ekstrè a poko rive nan achiv. Ankò tou yo mande fò dokiman an, lè se ak maryaj, fò ke li, lè se ekstrè maryaj, fò ke li legalize. Legalize. Men sa k ap koz pwoblèm nan ankò. Bon. Majorite moun la, se nan nò yo soti. Bon, men sa k pase. E pa yon pwoblèm moun yo soti dans le nord, e m panse ke, e jan m pwomèt la, nou pral eseye rezoud li. Bon, gwo pwoblèm efektivman pa rapò a ekstrè dachiv ke nou deja poze, nou diskite deja avèk mesye Bertrand lè m vin la, li gentan voye yon kantite pou nou, plis pase yon santèn ke gentan voye, l ap eseye gradyèlman remèt dokiman ki nan men l yo. Nou mande popilasyon pran ti pasyans pandan ke n ap travay pou yo, pou n kapab pote bagay la pou yo. Men antretan, lè pa egzanp ou pale de legalizasyon an, gen de faz nan legalizasyon an. Gon faz se andedan konsila pou nou fè l pou moun nan, gon faz tou se depi ann Ayiti atravè pakè, e ministè de la jistis, epi moun ale nan afè etranjè, men fò moun nan achte tenb yo o nivo de DGI. Men lè kounye a se nan konsila moun nan vini, paske veritab kote. Non, èske nou fè l? Paske yo pa t janm aksepte fè l la. Non, veritab koze ki otorize bay dokiman, veritab kote a, se konsila ayisyen an. Gen dwa gen dè ajans ki egziste, men ajans yo, yo pa sou responsabilite nou, malgre se dè Ayisyen ki fè yo, paske nou menm nou konnen ke dokiman ke nou bay moun yo, se son dè dokiman otantik ki soti ann Ayiti pa rapò a tout sistèm nan. Kounye a, sa ke n fè, menm lè moun nan vin la, moun nan poze yon ak pou 100 dola, tout bagay enkli ladan l. Sè ke nou voye nan Achiv Nasyonal, se Achiv Nasyonal ki fè tout pakou yo, ki pran ni so pakè a, ni so lajistis, ni so afè etranjè. Lè yo voye ban nou, nou tou legalize. Kounye a, sa ke nou fè isi a, nou menm nou nèk verifye l epi nou mete so ladan l, epi lè sa a moun nan ka pote l nan imigrasyon. Donk, mwen panse ke tout pwoblèm nan pa rapò a chèche lòt kote pou fè l la, se kesyon de reta dokiman. Men imedyatman tout bagay tounen a la nòmal, kote ke moun nan te voye dokiman l, ou di l yon mwa, on mwa, ou di 2 mwa, 2 mwa, m pa wè sa gen ladan kòm pwoblèm pou moun nan toujou vin la. Paske moun ki al deyò nan sa n rele raketè yo, se yon moun pa egzanp ki bezwen sèvis ki pa ka jwenn li. Dèke l pa ka jwenn li, l ap degaje l. Men antretan, nou pa gen kenn pwoblèm tou avèk kenn ajans, okontrè yo gen tout responsabilite yo, paske gen seri de fòm fò gen moun ki ranpli yo pou yo, fòm pou al nan imigrasyon, okontrè nou pral travay tou avèk ajans yo. Nou pral gade ansanm avèk yo e dire yo pran pou dokiman yo, N ap bay yon seri de prensip, pa egzanp, anpil fo dokiman pou ke nou eseye, m te gen dwa di, e rezoud pwoblèm nan pa rapò a kote y ap voye fè yo, nou pral chita avè yo pou ke nou wè enterè kominote a. Nou open a tout moun, nou pa vin la pou n kanpe sèvis pèsòn, sof ke nou estime ke kominote a bezwen sèvis. Donk tout moun ki estime ke jodi a se de komen akò nou bay sèvis la, nou open, n ap pale avèk tout moun e se pou sa n la tou dayè. Donk m panse ke n ap eseye gade kòman ke n ka rezoud pwoblèm, ke swa paspò, eksetera, ak tout lòt sèvis ke nou bay o nivo de konsila. E o sijè de fèy de wout la. E, bon, fèy, pa fèy, wi, fèy de wout, ou vwayaje san paspò, e konsa. Fèy de wout, ok, fèy de wout la, m kwè gon on nòt de près ke On nòt de près soti yè. Nou te pale sou sa yè, te gen anpil zen sou rezo sosyo yo, o sijè de fèy de wout la, ke nou mande yon ti chanjman. Nou mande, m kwè ke nou mande yon police recall, yon bagay konsa, Non, non, yon sòt de. Wi, ban m eksplike pou nou ka konprann. E se pou sa mwen renmen dirèkteman entèvyou a jodi a, paske moun ap gen tout enfòmasyon yo. Nòmalman pou vwayaje, le document de voyage obligatoire, c'est le passeport. Se paspò la tout peyi antann yo, w ap wè yo fèt prèske nan menm fòma, eksetera. Gen enstans ki regile pou sa, pou ka fè paspò. Men an absans de paspò a, lè moun nan se nan peyi l ke l pwale, otorite diplomatik nan zòn pa l la kapab ba li on dokiman ki rele feuille de route, oubyen gen kote yo rele laissez-passer, pou ki pèmèt ke ofisye imigrasyon nan peyi kote w ye a, ou ka rantre al nan peyi w kòmsadwa. Lè sa fò w gon konsil oubyen nenpòt lòt moun ki siyen pou ou, ki otorize pa Leta. Men, nou menm tou fò n pran dè prekosyon. Gon fòmalite pou moun nan ranpli pou ka bay moun nan fèy de wout la. Nan tout ka gen eksèpsyon se vre, men fò m di piblikman men sa moun ap bezwen. Kòman m ka fè fè yon fèy de wout pou yon moun, si w vin la de bra balanse, ou di m ke w rele Pierre Jean. Sa k di m se Pierre Jean w rele. Donk, lè sa a, konsila gen dwa pou l egzije moun nan bay nenpòt pyès ki sou non m si pa valib, ban nou wè l, avèk foto sou, eksetera. Dezyèmman, nou mande yon rekòd pou li, se paske, si moun nan genyen, m te gen dwa di, yon paspò ki pèdi, yon paspò yo vole, yo ka fè nenpòt ki trafik ak dokiman sa a. Ebyen, se nòmal aske konsila egzije pou ke moun nan, paspò a pèdi ou pa wè l, ou antre nan yon makèt ou egare l, di sa nan lapolis. Lapolis ap ba w li, w ap kenbe. I bon pou ou tou pwoteje pwòp tèt pa w. Ann di ke menm paspò ki vole sa a, yo jwenn li nan yon machin ki gen dwòg, pa egzanp. Se kòmsi moun nan te nan machin nan tou. Envestigasyon, yo arete w. Donk, depi w gen yon dokiman ki pèdi, se yon dokiman legal ke l ye, fò w fè sa nan lapolis. E nan tout peyi konn sa. Mentnan, y a des cas d'exception. Ann pran pa egzanp yon bato k ap vin la, moun yo vin san dokiman. E moun sa a, li pa bò isit. Li vle tounen Ayiti. Ebyen, m pral poze dè kesyon atravè yon pitit entèvyou. Epi, sou baz sa ke l di m, nenpòt ki otorite andedan an ap bay fèy de wout la. Men lojik la, nou pa vle pou moun nan gen paspò l, pou moun nan ap sere paspò a, pou moun ap di ke li gen fèy de wout. Paske sa k enterese n, se pa frè de dosye moun ap peye 50 dola la, non. Siyati n sipoze enpòtan paske siyati n se peyi a dabò ke l ye. Donk, ann pran egzanp yon moun pa egzanp ki vin la epi li di ke li pa gen paspò, li bezwen al Ayiti, ba yon fèy de wout. Epi konsila bay yon sètifika ki ateste ke li rekonèt ke moun sa a ki rele Pierre Jean an pa gen paspò. Epi malchans moun nan, se yon bagay ke l ta fè, li mete paspò a nan valiz li oubyen nan pòch vès li ap vwayaje. Ofisye imigrasyon gen dwa tcheke w, epi ap kontwole w, yo jwenn ni fèy de wout la, ni paspò a nan men w. Otomatikman sa ye, kiyès ki koupab? Se konsil la, oubyen moun ki siyen dokiman an. Otomatikman yo ka deklare sa non grata, e otomatikman kiyès ki vin lèd? Se peyi a ki vin lèd. M pa kwè se konsil la ki an tò nan sans sa, paske moun nan ka sere l bay manti. Vwala, men kounye a la kiyès ki siyen ki di ke wi moun sa pa gen paspò vre? Sa se konsil la. Sa vle di nenpòt moun ki siyen l lan, se sou do l li tonbe. E kòm otorite, ou pa gen dwa fè fo. Donk sou baz sa a, ou wè nòt la soti yè, se pou n ankouraje kominote a fè tout bagay nan ladwati, men n pa la pou bare pèsonn, okontrè e pou sa n la. Men si tout fwa moun nan gon ka, li pa gen dokiman menm, n ap fè entèvyou avè l, n ap gade posiblite a pou ke n ka ba li l, paske otomatikman se nan peyi w ke w prale, ou pa bezwen kenn dokiman pou w ale. Se pou sa n la pou n fasilite moun nan. Se la k te gen ti, te kapab di, konfizyon an, bon di, men mwen menm tou, paske mwen menm m pa t gentan wè mesaj la avan, Se lòt moun ki wè l k ap ekri m tèks mwen, mande m. E nou fè l trè klè, nou fè l an twa lang, w ap wè nou fè l an fransè, an anglè, an kreyòl pou tout moun ka konprann li. E se sa k fè m te pale sou gwoup la, nou te di ke dirèkteman gen eksplikasyon. Men se nan tout kote kòm enstitisyon, pa bò isit la la. Lè w pral nan passport office, w al fè yon paspò, yo ba w yon lis de pyès w ap bezwen. Idem pour le consulat d'Haïti à TCI. Ou bezwen yon fèy de wout, ebyen fò nou gen yon lis de dokiman ke nou mande w. Nou mande w non sèlman foto a, nou bezwen yon pyès pou nou idantifye ke se ou ki anfas nou an. Moun nan ka pran fèy de wout la, li vle fè l sou Ernst Mezamour epi rele Pierre Jean. Men si m pa gen kenn pyès pou m wè se li, m gen dwa fè l, m gen dwa se yon fake name. Èske nou konprann? Donk n ap eseye mete ti prensip men n pa la pou n bare moun yo. Gen de ka deksepsyon. Ann di ke yon moun ki ap mache nan yon legliz depi byen lontan. Pastè a, oubyen bèje, prèt, oubyen nenpòt lòt moun nan konnen l. Men sou baz de plizyè temwen eksetera, kòm responsab, w ap fasilite moun nan li. Men se devwa pa nou, ankò yon fwa, pou n di men ki pyès w ap bezwen. E w ap wè nou pral fè yon lòt ribrik k ap soti jodi a, nou pral mansyone men ki pyès w ap bezwen pou w ka fè yon ekstrè dachiv. Men ki pyès w ap bezwen pou w ka fè yon paspò, paske sa yo fò yo piblik. Lè w pa piblik, kominote a pa konnen, moun nan gen dwa vin al fè yon paspò, li bliye ekstrè dachiv li, li bliye paspò l. I bliye ansyen paspò a, i bliye foto, oubyen foto a pa bon, foto a zòrèy li mal parèt ladan l. Donk se yon kominikasyon rapid ke n ap fè, ki a la portée de tous pou tout moun ka konprann, men antretan, nou pa fè anyen pou n bare pèsòn, nou la pou pèp la. Donk, an gwo, yon moun ki, paske nou gen anpil moun konsa, paske mwen menm m konnen plizyè, yon moun ki pa gen anyen ditou, ditou nan men l, konsila li la tou pou sèvi moun sa, depi se ayisyen li ye. Ka pwouve ke se ayisyen. Nou la pou sèvi l, e nou la pou sèvi moun nan, e n ap fè l avèk kè nou. N ap fè l avèk kè nou, e vwala poukwa nenpòt lòt moun ki nan staff la tou, nou toujou prè pou n asiste yo, keswa pwoblèm moun nan gen, dan la mezi ke n kapab. Donk, malerezman, se pou konsila ki gen gwo bidjè an tèm de fonksyònman, anpil rantre kon èd tout lòt misyon diplomatik yo, men minimòm ke nou genyen an, n ap itilize l a bon esyan, jisteman, pou sèvi kominote a. Epi w ap wè menm sou rezo WhatsApp yo tou, mwen menm pèsonèlman, tout moun pale ansanm avè m. Yo rele m, yo ekri m, nenpòt ki lè m pale ansanm avèk yo, e m di yo sa piblikman, telefòn mwen pa piblik. Paske je suis au service de la communauté. Nenpòt moun ki gen pwoblèm nan, m di rele m nan 2 32 43 43. Ou wè, moun nan wap jwenn sou WhatsApp, e pa sekretè kap pikòp, se mwen kap pikòp, mwen kap tèks ansanm avè w pou ke n ka kenbe on kominikasyon rapid avèk kominote a. Paske si w la, li gen dwa minwi, 11 è, moun nan gen dwa gen pwoblèm, li pa nan police station, li gen dwa gen pwoblèm, la li nan makèt, li pa gen pyès sou lapolis kanpe l. Men fò konsila disponib pou li. Ou wè? Donk pou l disponib pou li, fò ou menm tou, ou mete w a la pòte de moun yo. Vwala poukwa telefòn nou piblik, ou pa gen randevou ou ka vin wè m, nenpòt moun ki vin la, imedyatman m wè lòt moun ki soti ou ka rantre, e m vin nan biwo m a lè, m fè lè pou m fè a m travay. Lè m vini, e yo te konn travay nòmalman 9 è 1 è konparativman a kovid 19 la, ou wè depi le 6 nou pran desizyon nou louvri nòmalman 9 è 4 è pou tout moun. Menm lè samdi m toujou kenbe orè a travay la, nou louvri lè samdi tou 9 è 1 è, pou n kapab desèvi moun ki pa gen tan lasemèn lendi a vandredi yo epi ki ka fè yon kout pye vin la lè samdi, nou open pou ke n ka sèvi moun yo kòmsadwa. Nou louvri tout semèn nan. Tout semèn nan, lendi a samdi, lendi a samdi. E sa ke nou pral fè imedyatman kovid 19 la yon ti jan bese, nou pral gen dè vizit ke nou pral fè nan legliz yo, ebdomadèman pou n rankontre pastè a, oubyen prèt la, men egalman bay mesaj a kominote a. Nou pral fè vizit tou nan lekòl yo, mande responsab lekòl yo pou n chita avèk elèv ayisyen yo ki gen pwoblèm de dokiman, lè sa n ap konekte avèk paran yo pou nou wè kòman n ka ede paske le pli souvan nou plen timoun ki entèlijan nan lekòl nan seri de peyi konsa, men fot de dokiman timoun nan gon GPA 4.0, li gon scholarship y ap tann li swa Etazini, swa UK, swa Kanada, men li pa ka ale paske li pa gen dokiman. E timoun nan pa mèt tèt li. Kòm se paran yo ki te vin la de fason iregilyè ki pèmèt ke li pa ka gen dokiman, kòman konsila ka ede yo? Donk m panse ke se yon ansanm de bagay konsa ke nou pral fè, e bagay la ap rive sou moun yo otomatikman aprè sa ke n ap fè a, nou vin o sèvis de yo, eksetera. M ba w garanti, nan 2 mwa ankò la, e moun pou ka di m te gen dwa di, kòm yo kòmanse fè deja nan radyo, rele, felisite sa yo wè, paske zye moun nan ap ba l sa k ap fèt la, nou piblik tou n pale avèk tout moun, eksetera, tout kote ke m al nan makèt, ke m ap kanpe fè gaz, tout moun, a konsil, li lè pou te vini, eksetera. Donk sa, se yon travay kolosal k ap fèt avèk tout staff andedan pou ke n ka voye monte byen wo e imaj konsila e notaman avèk lèzotorite pa bò isit tou, pou yo wè ke gen yon lòt bagay ke n ap fè pou n ede kominote pa nou an. De tout fason, nou panse ke nou vrèman kontan pou ti entèvyou sa. M panse ke se pa dènyè. Oh wi. Se premyè, men se pa dènyè. E pou n kapab kontinye kenbe yon relasyon kominikasyon ansanm avèk VHTC Info, se yon jounal radyo VHTC, kounye a ki epapiye nan plizyè lòt radyo avèk rezo sosyo yo, e pou nou kapab pote bay pèp la sa k ap pase, kòman bagay yo ye nan konsila. Donk, an gwo, m pa konnen si w gen yon dènyè mo ou te kapab pataje, paske m prèske kwè kesyon yo deja abize, paske w deja reponn pifò nan kesyon yo. M pa konn si gen yon lòt mesaj ankò w ta renmen pase a kominote a, anvan ke nou. Lòt mesaj, lòt mesaj, se pasyans ke m ap mande yo. Lè m di pasyans lan, e menm lè w vin devan, pa joure pou dokiman. M ka konprann dokiman w gen 2 zan oubyen dokiman gen kèk mwa li poko vini, men lè w aji avèk kolè, ou gen dwa di dè mo deplase ki vin pa fè byen tou anplwaye k ap desèvi w la. Menm nan reyinyon nou di l, nou di kliyan se wa. Men menm kote kliyan se wa tou, fò kliyan an gon fason l konpòte l, tankou pa gen nan kraze brize, nan pale anpil, li ap toujou mete w chita pou l ka ede w. Donk se yon ti pasyans nou mande yo. An tèm de konpòteman, dayè ou wè nou amenaje chanm nan, e sal la pou ka resevwa konvenableman, mete dlo devan pou yo bwè eksetera, bagay konsa, pou ke yo kapab santi yo mye lè yo vin la. Konsila se kay kominote a, depi ou vin la fò santi w alèz, men ou pa ka vin la epi w ap soti pou boude, pa rapò a jan m pale avè w, wè m pale avè moun k ap resevwa moun yo tou, amelyore langaj eksetera, pou ke yo kapab. M pa vle koupe w non, men m vle poze yon ti kesyon tou piti, antre parantèz nan menm sa w ap di a, men èske w okouran ke gen anpil fwa Ayisyen an pèdi yon seri de opòtinite imigrasyon akoz yon dokiman l bezwen la li pa ka jwenn. Se sa k fè nou si tèlman okouran de sa e nou pran sa a kè, nou di ke nou pral bouste m gen dwa di sèvis yo. Kòman n ka ale rapid? Pa egzanp, pou nenpòt ki legalizasyon, n ap bay li nan 2 jou, fò n kontreverifye avèk Ayiti pou n wè èske dokiman kòrèk. Si l orijinal pa gen pwoblèm, men nou p ap kenbe dokiman nan men nou, n ap eseye ale plizoumwen rapid. E ofil di tan tou, n ap bay tout enfòmasyon disponib a kominote a pou ke w ap konprann. Lòt bagay ke m ka di kòm konsèy, kòm n ap fini, yo sot wè nou sot fè yon bèl rale la pa rapò a sezon siklonik ki kòmanse a avèk, m te gen dwa di, sa k sot pase dimanch lan, kote ke nou te mobilize, nou chita ak otorite IDME yo, nou pran tout enfòmasyon, nou tradui an kreyòl voye ba yo, eksetera, pou ke enfòme kominote pa nou an, nou pale nan radyo. Men jodi a, kovid 19 la, fòk nou pran pil prekosyon. E m ap pwofite de mikwo pa w la pou m di moun yo toujou kontinye lave men yo, pran distans yo 6 pye avèk chak moun ke yo rankontre, e answit kontinye mete mask yo chak fwa y ap soti. E gon bagay m panse ke se sipriz ke l ye, n ap gade posiblite pou n fè l, paske nan reyinyon n te avèk otorite yo mande pou n sipòte kominote ayisyèn nan, nan seri de zòn yo wè moun yo pa mete mask, men y a pas encore de possibilité, n ap pale avèk otorite pa nou an Ayiti pou n wè kòman vrèman ke n ka vini an èd a bagay sa a, e m panse si tout fwa gen bòn nouvèl kominote a ap konnen, men antretan, nenpòt moun ki la, e nou ka, nou pa bezwen achte yon kach ne 50, 30 dola pran tout moun, men at least, ke swa se yon mouchwa, pa soti nan lari si w pa gen anyen nan men w. Eseye chèche yon mouchwa, chache yon bagay rido koupe l, fè yon bagay kanmenm pou bouche bouch ou avèk nen w, kote ke w ka pran maladi a. Si w gen linèt, mete pou zye w pou kapab evite. Epi pou e neglije, m te gen dwa di, ale kote gen foul, paske kote gen foul la li ka bagay pi fasil. Ou ka toujou al legliz, men pran distans ou, epi respekte tout konsiy otorite TCI yo bay, paske se yo ki otorite nou lwa sanitè, yo bay tout sa pou fè, yo bay tout prekosyon pou pran, ke yo swiv yo pou ke nou kapab ede yo eradike pandemi sa a nan kominote a. Bon, de tout fason, Onorab Ernst, m panse ke nou al pran fè la, m gen anpil lòt kesyon ankò sou aktivite imanitè, sosyal, ou konprann, ankò m ta renmen poze, men malerezman lè a deja abize. E m panse ke n ap fè yon lòt dezyèm emisyon, pou n ka pale plis toujou. E gen anpil panse ke m gen, m te kapab poze kesyon sou yo, men malerezman fò nou kanpe la. De tout fason, m panse ke nan yon lòt emisyon nou kapab pale plis, e poze plis kesyon. E toutan w ap gen kontwòl peyi a tou, w ap wè pwoblèm ki vrèman kominote a genyen, e kijan ke ou menm ou kapab vrèman travay, e pou kapab fè Ayisyen k ap viv nan peyi pa bò isit santi ke vrèman vre yo santi yo reprezante, yo jwenn sèvis. M sonje lè konsila fèk louvri te gen yon jwa nan kè Ayisyen yo, kontan, men aprè yon nonb de tan sa vin evade. Donk m panse, m swete ke ou menm ou pote chanjman sa a ke Ayisyen yo vrèman t ap chèche a. M pwomèt li, e nan non Prezidan Jovenel Moïse ankò yon fwa, nan non PM nan, nan non minis afè etranjè la, m panse ke nou pral degaje nou pou n wè kòman ke n ka mete n o sèvis de kominote a. E m panse ke gon fèy de wout ki trè rich ke yo ban mwen pou m vin la, m ap enplemante l, m ap travay ansanm avè l, de konsè byen si avèk tout lidè kominote a, pou n kapab wè kòman pou n ka ede rezoud pwoblèm yo. Men ankò yon fwa, nou bezwen sipò kominote a tou. Ebyen, mèsi anpil, Onorab Ernst. Medam e mesye, se te Kozri, se la ke n ap pran fen avèk emisyon espesyal ke ou t ap swiv la, Kozri. Nou prale, sonje pou kapab subscribe sou nenpòt chanèl ke w ap swiv emisyon sa a. E ankò tou, toujou branche sou Radio VHTC 91.5 FM, Radio Creole 95.1 FM. Se te yon plezi, bye bye tout, a la pwochèn.